Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè n pral gad videyo sa a. Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante grosès antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Sèl sa m ap mande w, pataje videyo yo silvouplè. E kite yon like, kite yon kòmantè tou pou ankouraje travay lan. Si w poko abòne, ou kapab abòne avèk nou paske la a, nou pale de gwosès avèk bebe sèlman. Menm jan m souvan di nou, li enpòtan pou ke nou alimante bebe yo avèk fwi e legim, ki jwe yon wòl kapital nan kò timoun nan. Olye ke w bay timoun nan jèbè, li enpòtan pou fè menm manje pou timoun nan. Evite bay timoun nan bagay ki konsève twòp. Pran tan pou fè ti manje pou timoun nan. M pibliye plizyè resèt ke nou kapab fè pou bebe yo, pou fasilite ke bebe yo pran pwa, ou menm ki bebe ki fèb anpil, pou fasilite ke timoun yo toujou rete an sante avèk de manje natirèl ki vrèman bon pou kò bebe an. Jodi a m pote yon pire de kawòt. Pandan m ap pale a, nou mèt gade. Nou konnen ke kawòt chaje anpil vitamin ke li pote nan kò a. Li pèmèt ke zye timoun yo toujou rete an sante e anplis tou, li patisipe nan bote po an. Li rann po an pi bèl, li rann po an pi soup. Se yon pire ki vrèman fasil, menm jan n kapab remake ke nou kapab fè le maten a midi pou timoun nan. Sa k vide an se dlo kawòt lan, dlo ki te bouyi l lan, ke nou vide ladan l pou fasilite ke li pi soup, pou evite l twò epè, pou timoun nan kapab pi byen deguste pire de kawòt la. La, pire de kawòt la gentan prè. Pa bliye tout byenfè ke m sot di ke li pote nan kò a. Li gen vitamin A ladan l, ki vrèman bon pou sante zye, menm jan m te di l deja. La, pire de kawòt la gentan prè. Deja, m ap di w bòn degistasyon. Ou kapab goute l tou. Manman ou kapab goute ladan l, ki vrèman bon. Ou bay timoun yo le maten e a midi sèlman. Evite bay timoun yo li nan nuit. Li vrèman bon. M konseye w al eseye l epi tou vin ban m rezilta. Menm si timoun yo pa renmen manje a, li enpòtan pou n toujou ap ankouraje yo pou yo manje manje a. Paske yo souvan renmen bagay ki bon nan bouch e sa k ap bon pou yo, yo souvan inyore l. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo!